Bouch y ap adore Senyè a, bouch y ap preche a, e pa ka al nan pati e fi a, sa vle di, èske daprè ou menm, yon kretyen ka fè ti bèf? Reponn mwen kesyon sa byen, pastè, m bezwen konnen. Bon, pa bliye tout sa k pa nan Labib, e nou pa ka bay li kòm yon lwa. Donk, mwen menm, pèsonèlman, m ap di wi. M ap di wi. E si yon moun gen yon bagay kontrè avèk sa, donk ou kapab prezante li oubyen prezante agiman. Yon bagay se nou adore Bondye avèk men nou, nou adore Bondye avèk pye nou, nou adore Bondye avèk tèt nou. E David di, Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Donk, m pa adore Bondye avèk bouch mwen sèlman. M adore l avèk men m tou. Men m pase men m sou tete madanm mwen. Menm men k ap leve anlè bay Bondye a, m bay madanm mwen ti tap avèk li. Donk, se menm men sa k ap adore Bondye a, se li ki manyen, se li ki manyen dèyè madanm mwen. Donk, si se yon peche, ni bouch la, ni men an, tout peche. Donk, si gen yon agiman biblik, m pa konnen ni, ni m pa genyen l, donk si w genyen l, ban mwen li. Men kanta pou ti bèf la, mwen m pa entèdi. Ok, ok.